Dekòde, an nou dekòde. Nou pral aprann dekòde tout sa ke nou wè nan vèvè, tout sa nou wè nan logo atravè emisyon Dekòde. Dekòde se emisyon pa w la ke w pral swiv sou chanèl Belle Haïti, kote ke mwen menm prezantatè Amilcar Jean Pierre pral eseye dekòde, dekòtike, dekripte, analize tout senbòl yo, keseswa nan vodou, nan kabal, nan franmasonri e tout enstitisyon ki gen atravè lemonn. Nou pral dekòde ansanm avè w pou aprann gade senbòl yo, gade logo yo, gade vèvè yo avèk yon lòt je. Zanmi, rete branche sou chanèl Belle Haïti pou nou dekòde ansanm. N ap dekòde, dekòde, dekòde. Byenvini sou chanèl Belle Haïti nan emisyon Dekòde, kote ke nou pral aprann ou dekòde tout vèvè ki genyen nan vodou an e tout logo ki egziste atravè lemond, keseswa Ayiti, Lafrans, Etazini, nenpòt kote enstitisyon ye a, li toujou gen yon reprezantasyon jeyometrik e pou fè pwomosyon pou li. E n ap raple w ke reprezantasyon jeyometrik sa yo, yo gen anpil bagay ke yo vle di. Se menm jan avèk nan vodou an tou, nan kabal lan, nan franmasonri an, gen de reprezantasyon jeyometrik ki fèt e fò aprann konnen sa yo vle di, kisa ki kache dèyè yo. Enben, Dekòde se emisyon sa ki la pou nou aprann nou dekòde, dekripte, analize, dekòtike tout sa ki kache dèyè vèvè, logo, e pou nou aprann nou tou pou gade bagay sa yo avèk yon lòt je. Ebyen, jodi a, si n ap gade byen, n ap wè ke mwen gen yon mouchwa ble nan tèt mwen, mwen gen yon mayo ki plizoumwen atire sou mouchwa a. Donk, se paske nou pral pale de yon gran, gran, gran divinite, oudimwens yon gran lwa ki egziste nan vodou an, ki rele Èzili Dantò. Rete branche, n ap pran yon poz epi n ap tounen talè. Pa bliye non pa m se Amilcar Jean Pierre, istoryen, ougan, vodouyizan ki pral pale avè w sou Èzili Dantò. Nou pral dekòde vèvè Èzili Dantò a. Dekòde, an nou dekòde. Nou pral aprann dekòde tout sa ke nou wè nan vèvè, tout sa nou wè nan logo atravè emisyon Dekòde. Dekòde se emisyon pa w la ke w pral swiv sou chanèl Belle Haïti, kote ke mwen menm prezantatè Amilcar Jean Pierre pral eseye dekòde, dekòtike, dekripte, analize tout senbòl yo, keseswa nan vodou, nan kabal, nan franmasonri e tout enstitisyon ki gen atravè lemonn. Nou pral dekòde ansanm avè w pou aprann gade senbòl yo, gade logo yo, gade vèvè yo avèk yon lòt je. Zanmi, rete branche sou chanèl Belle Haïti pou nou dekòde ansanm. N ap dekòde, dekòde, dekòde. Nou retounen apre poz lan, kote ke nou pral dekòde ansanm avèk tout fanatik abòne chanèl Belle Haïti yo e emisyon Dekòde an. Nou pral pale sou yon lwa ki rele Èzili Dantò, jan ke m sot di l lan. Pa bliye ke nan vodou an nou pale de eskòt, e chak eskòt yo gen yon kantite de lwa ki anndan yo. Pa bliye ke nan vodou a tou nou pale de 21 nachon. 21 nachon an, sa vle di yo chak gen yon seri de lwa ki atribiye avèk yo. E chak lwa sa yo gen atribisyon pa yo, yo gen karakteristik pa yo, yo gen fason pa yo pou yo fonksyone. Ebyen, Èzili Dantò, m kapab di se yonn nan lwa anndan vodou an ki prèske nan prèske tout eskòt yo. Sa vle di si w bezwen l nan rit Rada a w ap jwenn li, si w bezwen l nan rit Pedro a tou w ap jwenn li. Pa bliye Rada e Petro se de rit ki prèske opoze. Se yon dous, yon cho. W ap wè lwa Rada yo se lwa ke w jwenn nan dlo. Se lwa ki la pou pwosperite, jan ke m te di l lan. Se lwa ki la pou fè demann, pou fè beny chans, pou fè yon seri de bagay. Tandiske lwa ki nan rit Petro yo, se lwa ki la pou vanjans, ki la pou fè, sa m te kab di, ekspedisyon, ki la pou jistis, moun ap anmède w, bezwen jwenn jistis. Ebyen, Azili Dantò, e ke tout moun konnen l nan depatman Nò a sou non Boran, ki twouve l nan Balende, se la ke tout moun al adore l, m kapab di sa. Se la ke tout moun al rann li sèvis, nan sans ke swa demand, oudimwens remèsiman. Se nan Balenbe, kote ke yo di ke li ye an. Ebyen, jodi a nou pral fè w pale de Èzili Dantò. Kisa Èzili Dantò ye? Èzili Dantò se yon espri nan vodou an ki yon espri ki a double tranchant. Lè nou di ke se yon espri ki a double tranchant, sa vle di se selon jan w bezwen l lan, w ap jwenn li. Men, nou toujou ap pale de Èzili, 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 fò nou konnen ke gen plizyè Èzili anndan vodou a. Gen Èzili Dantò a ke m sot pale de li la, ke nou pral pale de vèvè l lan la, ki se Èzili Dantò, ki rele sou non Boran nan Okap. Men gen Èzili Mapyang, gen Èzili Lèzye Wouj, gen Èzili Mandong, Èzili Anmile, gen Èzili Ginen, gen Mètrès Èzili Freda, gen Èzili Freda, gen Èzili Ginen. Sa vle di gen yon latriye de Èzili ki egziste nan vodou an e yo chak gen yon vèvè diferan e yo chak gen karakteristik yo e gen atribisyon yo anndan vodou an, anndan sa ke nou te ka rele la mythologie du vaudou haïtien. Donk, nou chwazi Èzili Dantò jodi an pou yon rezon byen detèmine, paske vèvè ke w pral wè an background nan, se de li nou pral pale. E se li menm ki reprezante Èzili Dantò la, ke moun yo rele Boran nan depatman Nò la. Kisa n ap jwenn nan vèvè Èzili Dantò la? N ap jwenn yon kè avèk yon kwa ki travèse kè a, ki monte a lekstremite e ki pwal kwaze an de. Sa vle di, lè w fin jwenn kwa a, ou pral jwenn de baton ki kwaze kwa a, ki pral vin fè ke yo gen 6 ekstremite anndan kwa a. Mentnan, yon moun ka toujou ap gade vèvè Èzili Dantò a, men li pa janm pote atansyon a aspè jewometrik li, a imaj lan egzakteman kisa l reprezante. Nou tout konnen kisa yon kè reprezante. Yon kè reprezante l'amour, li reprezante la solidarite, li reprezante partaj antre de moun. Mentnan, yn fwa ke w gen yon kè ki gen tout reprezantasyon sa yo sou le plan amoureux, sou le plan amical, sou le plan mistik, lè de moun kwaze, gen yon alyans ki fèt antre yo menm, e nou toujou di ke se kè m ki chwazi kè lòt moun nan, se kè lòt moun nan ki chwazi kè w ki ka koz ke nou rete ansanm. Mentnan, poukisa anndan yon kè, gen yon epe ki travèse kè a, kòmsi m ta di w ki chire kè a k al soti lòt bò? E nou konnen sa yon epe reprezante. Nan peryòd lagè, sitou nan peryòd antikite, nou konnen ke tout bon sòlda sipoze gen yon epe, oudimwens gen yon ponya. Paske gen moun ki di, ki trase vèvè a avèk epe, gen moun ki trase vèvè a avèk ponya. Sa va depann de ki imaj ki vin devan w lan, ki reprezantasyon vèvè ki devan w lan. Dèfwa se yon epe ou ke w wè l ye, dèfwa se yon ponya. Men, kit li ponya, kit li epe, se de zam ke yo rele zam blanch yo, ke yo itilize nan lagè, ke yo itilize pou konbat yon ènmi. Donk, lè ke ou pran yon kè ki travèse pa yon epe, oudimwens ki travèse pa yon ponya, mentnan gen moun ki ka di se yon kontradiksyon, poutan li pa kontradiksyon. Vèvè Èzili Dantò a, li reprezante egzakteman lavi, egzakteman la reyalite dans le monde. Poukisa m di sa? Anndan vèvè Èzili Dantò a, ou jwenn le yin et le yang, ke nou pral wè an background dèyè do m nan la. Yin yang se yon reprezantasyon jewometrik de le bien et le mal, du bon et du mauvais, du vrai et du faux. Sa vle di nan lavi, tout espès imèn gen yon kote ki bon, gen yon kote ki move. Se sa k fè yo di w chak moun gen yon ti kochon k ap dòmi ladan l. Poukisa yo di sa? Se paske yo konnen se jan w vini an moun ap resevwa w. M ap pran yon egzanp byen detèmine pou nou. Ann pran yon chyen. Poukisa yon moun mete yon chyen lakay li? Li mete yon chyen lakay li pou pwoteje lakou an de tout sa ki move, de tout move je ki ta p rantre ladan l. Kidonk, chyen an, l ap rann yon sèvis ki bon a mèt lakou an, pandan ke l ap poze dè zaksyon ki nou kapab konsidere ki se dè zaksyon negatif pou moun ki sipoze antre, ki tante antre nan lakou an. Chyen ap pwoteje lakou an, men pou l pwoteje lakou an, l oblije poze yon ak negatif ki se mòde moun nan, dechire moun nan, ki ka koz ke moun nan mouri tou. Donk se la formule du bien et du mal ke chyen an itilize, le yin et le yang. L ap fè yon bagay ki byen nan zye mèt lakou an, men li fè yon bagay ki mal nan zye moun ki t ap tante antre nan lakou an. Swa pou yon byen, swa pou yon mal, paske depi chyen an pa rekonèt ou, l ap atake w. Donk, se prensip du bien et du mal, prensip yin yang lan. Ou menm antanke moun, ou tiye pou manje. Sa vle di, ou tiye yon poul, ou tiye yon kochon, ou tiye yon bèf pou manje. Donk, poukisa ke ou tiye l? Ou tiye l pou ou kapab nouri kò w yon fason pou w kapab rete an sante, pou w kapab jwenn tout sa ke ou ka jwenn kòm eleman ki enpòtan pou kò w. Men pa bliye ke pandan w tiye pou manje a, ou detwi lavi yon bèt. Se sa k fè tout èt espirityèl, tout moun ki di ke yo espirityèl, yo pa tiye pou manje. Ebyen m te fè ti rale sa, se jis pou m esplike w ke Èzili Dantò a, lè w wè ke gen kè a ki prezante lanmou an, li gen epe a ou di mwens ponya a ki travèse kè a, ki reprezante la haine, ki reprezante la vengeance, la bataille. Paske Èzili Dantò li menm, li se yon lwa ki la alafwa pou l bay lamou a moun ki merite lanmou e pou l vanje moun ki merite vanje. Donk, lè w wè epe a ou di mwens ponya a travèse kè la, se yon fason pou l di w ke li menm li vibre sou tou de aspè sa yo. Li la a goch lan, li la a dwat lan. Sa vle di li se yon moun a de men. Ou bezwen l pou le byen, w ap jwenn li. Ou bezwen l pou le mal, w ap jwenn li. Ou bezwen l pou le byen, lè m di w pou le byen. Ou se yon moun ki santi ke lavi w toumante, ki anvi ke lavi w amelyore, ou ka rele Èzili Dantò yon mardi. Men nan Nò, moun yo al ba lenbe le mercredi. Ki pa pwoblèm, sa varye de yon rejyon a yon lòt. Lè sa w ap trase Èzili Dantò lan avèk tout sa ke li genyen ki akonpanye l yo de byen pou kapab jwenn delivrans ou avèk diven, tout sa ke w konnen ke li renmen. Men, si w bezwen Èzili Dantò pou fè yon vanjans, pou montre yon lanp kont yon moun k ap atake w, w ap jwenn li nan dimansyon Èzili Mapyang lan, Èzili zye wouj lan, yon jou samdi. E lè sa w pral oblije trase yon vèvè ki pral diferan de vèvè ke w itilize a. Poukisa? Paske m te di nou deja oparavan ke lwa yo, yo gen plizyè frekans ke yo vibre moun. Yo gen plizyè dimansyon. E chak dimansyon yo gen yon reprezantasyon jeyometrik ke nou rele vèvè ki vibre yo. W ap wè gen vèvè Èzili Dantò, gen vèvè Èzili Freda ki alafwa prèske menm jan, paske se menm Èzili an avèk yon dimansyon ki swa pi ba, ki swa pi wo, yon frekans ki swa pi ba, ki swa pi wo. Donk se aprann pou nou aprann vèvè yo, aprann trase yo, aprann konnen ki itilite yo. Donk, epe a, oudimwens ponya a, li gen yon siyifikasyon ke m sot esplike w la trè byen nan kè a. Pa bliye ke lè yon moun te renmen avèk yon lòt moun, yon gason, yon fi, yo te renmen ansanm, depi relasyon koupe, gen youn ki di ke ou brize kè m. Pafwa se tou de ki di ke len brize kè lòt. Ebyen, brize kè lòt lan, sa vle di pa gen lanmou ankò, vin gen yon bagay ki pral vin devlope la haine, ki vin fè ke lanmou an pa ka kontinye antre de moun yo. Ebyen, vèvè Èzili Dantò, se sa l esplike. Li menm li la tou, non sèlman pou l bay lanmou antre de moun, men li la pou l divize de moun tou. E sa k fè w ap wè, le pli souvan, wanga ki ap fèt pou separasyon, wanga ki ap fèt pou kitaj yo, wanga ki ap fèt pou mete de moun dezado yo, yo souvan itilize Èzili Dantò avèk vèvè sa a pou yo fè l. Paske li la non sèlman pou mete amoni antre moun, men li la pou mete divizyon tou antre moun. Sa pral depann de kiyès ki antò, kiyès ki gen rezon. Donk, se ou menm ki pou bat pou pa koupab, pou pa pase. Se ou menm ki pou bat pou ou gen rezon, pou w kapab toujou sove lanmou an ke ou vle sove an. Paske si ou koupab, se ou menm k ap viktim nan. Donk, nou sot pale de yon kwa ki travèse kè a. Gen yon lin ki travèse kè a. Lin ki travèse kè a, ki sa l esplike? Se prensip goch dwat lan. Se prensip bò manman, bò papa. W ap wè lin nan, li travèse kè a an de, li fè yon separasyon. Li moute anwo, li pral fè yon kwa, epi kwa a pral sibdivize pa de branch, ki pral vin fè ke li gen 6 branch. Nan sans sa ke ou pral remake ke lin nan li pase nan mitan kote ke li divize l an de. Divize l an de a, sa vle di li di bò manman, bò papa, bò goch, bò dwat, le bien, le mal. E kwa a pral rive anba nèt, kote ke li pral fè menm sibdivizyon sa, kote ke li moutre ke ni anwo, ni anba, se menm prensip lan. Sa w wè anwo a, se li ki anba. Sa w wè sou le plan fizik lan, sou le plan vizib lan, se li menm ki nan envizib lan. Donk, pa gen anyen ki gratwit, pa gen anyen ki aza nan reprezantasyon jeyometrik vèvè yo. Donk, lè ke w wè yon vèvè, apati de emisyon Dekòde sa, w ap kapab dekòtike, dekripte, analize tout reprezantasyon jeyometrik ke w wè nan vèvè yo, nan logo yo. Nou kòmanse avèk vèvè, nou pral pran logo yo pi devan. Men, jodi an, n ap di w, n ap pran yon kout poz nan premyè pati emisyon an. Pa bliye ke ou sou chanèl Bèl Ayiti nan emisyon Dekòde. Mèsi, rete branche, n ap retounen pou dezyèm pati emisyon. Dekòde, an nou dekòde, nou pral aprann dekòde tout sa ke nou wè nan vèvè, tout sa nou wè nan logo atravè emisyon Dekòde. Dekòde se emisyon pa w la ke w pral swiv sou chanèl Bèl Ayiti, kote ke mwen menm prezantatè Amilcar Jean Pierre pral eseye dekòde, dekòtike, dekripte, analize tout senbòl yo, keseswa nan vodou, nan kabal, nan franmasonri e tout enstitisyon ki gen atravè lemond. Nou pral dekòde ansanm avè w pou aprann gade senbòl yo, gade logo yo, gade vèvè yo avèk yon lòt je. Zanmi, rete branche sou chanèl Bèl Ayiti pou nou dekòde ansanm. N ap dekòde, dekòde, dekòde. Mèsi paske w rete fidèl avèk emisyon Dekòde sou chanèl Bèl Ayiti an. Donk nou retounen avèk dezyèm pati emisyon an, kote ke n ap kontinye avèk vèvè Èzili Dantò a, avèk lwa Èzili Dantò a. Men mentenan, nou pral pale de itilizasyon vèvè yo nan kesyon moute lanp pou fè demann oudimwens pou fè espedisyon. Le pli souvan, e nou kapab di katolik wangatè yo toujou itilize imaj Sentàn pou reprezante Èzili Dantò, ke yo rele Boan nan Nò, pou fè des lampes de délivrance ou du moins des expéditions contre yon moun. Kisa la m di nou ke li preferab ke nou enprime vèvè Èzili Dantò lan. Li preferab ke nou itilize poud blan pou nou trase vèvè Èzili Dantò lan. Ou di mwens nou itilize farin mayi an, ti farin mayi fen an ke nou konn jwenn nan. Ou di mwens si w gen yon krè lakay ou tou, ou ka trase l tou. Men sa ki enpòtan se aprann trase vèvè a. Se sa ki enpòtan. Pa bliye ke mwen m se yon pwodiktè de tablo vèvè. E nou pral wè imaj yon tablo Dantò ke m fè sou ekran an la. Donk, nou kapab itilize tablo ou tou. Ou di mwens nou itilize enpresyon vèvè an. Men li pi preferab si nou ta trase l avèk men nou, swa avèk poud blan, ou di mwens farin mayi fen an, oubyen nou itilize lakrè pou nou trase vèvè an avan ke nou fè yon resèt, ou di mwens yon lanp pou nou kapab jwenn delivrans, ou di mwens fè yon ekspedisyon kèlkonk. Mentnan, kijan pou nou itilize vèvè Èzili Dantò lan? Pa bliye ke Èzili Dantò se yon fanm ki jalouz, se yon moun ki sansib pou fason ke w ap reprezante l. W ap netwaye espas lan, w ap pirifye espas lan avèk yon ti dlo avèk fèy bazilik melanje avèk Florida. Ou pafime espas la avèk lansan. Epi aprè, swa ke ou te gen imaj ki se vèvè an, ke ou mete atè an, ou mete yon gode blan avèk dlo sou li, ke ou mande pasaj lan, ou di mwens ou trase vèvè a avèk lakrè, oubyen avèk poud blan, oubyen avèk farin mayi fen an. Mentnan, yon vèvè, m te di nou sa, se yon reprezantasyon, gen plizyè espri k ap jwenn yo ladan l. Pa bliye vèvè yo se de koub, se de lin, se de pwen, e tout sa yo se langaj ke yo ye. Pa bliye, kominikasyon pa fèt sèlman sou le plan vèbal sèlman. Kominikasyon li grafik tou. Ann pran yon egzanp ki senp. Si m fè yon flèch ki ale agoch, li pa make agoch, men ou menm k ap vini ou wè se agoch pou fè. Si m fè yon flèch ki ale adwat, li pa make dwat avèk de alfabèt, sa vle di li pa gen lèt alfabèt ladan l. Men se yon kominikasyon li ye, ou wè se dwat pou l fè. Se yon reprezantasyon jewometrik de yon ide, de yon fraz, de yon mo ki pa avèk lèt alfabèt yo, men ki fèt avèk de lin e de koub. Ebyen, se menm jan an. Lè ke ou fè yon vèvè, li gen de reprezantasyon jewometrik ladan l ke gen de zespri ki òr vodou an, ki kapab retwouve yo ladan l tou ki vini. Mentnan, gen sa ki rele bòne yon vèvè. Gen sa ki rele bòne yon vèvè. Lè ke ou trase yon vèvè, fò w bòne l. Lè w bòne l, sa vle di, ou di ke se espri ou entèpele a, se espri ke ou vle ki vini an, ki pou vini. Lè sa, lè w fin trase vèvè a, fò ou bòne vèvè a. Mentnan, pou nou ta di w kijan pou bòne yon vèvè, sa ap mande pou pran tèlman tan. Donk, nou pwopoze w yon lòt emisyon sou chanèl Bèl Ayiti a, nan emisyon Dekòde a, kote ke nou pral aprann ou kijan pou bòne yon vèvè. Menm lè se achte ou achte vèvè a nan lari, enprime, ou trase l avèk poud, ou trase l avèk farin mayi, ou trase l avèk lakrè, fò w bòne l. Si w pa bòne l, gen de zantite, gen de zespri ke w pa menm envite ki ka prezan e ki ka fè de dega, ki ka fè de bagay ke w pa t swete ki fèt. Donk se rezon ke nan pwochèn emisyon an, nan Dekòde, nou pral aprann nou kijan pou bòne yon vèvè. Donk, Èzili Dantò, ki se yon espri ke ou ka itilize swa samdi sou dimansyon ki pi cho an, ki sou wout Petwo a, kote ke ou pral trase Èzili Dantò nan dimansyon mapyang nan, nan dimansyon zye wouj lan. Kounya, ou pral trase vèvè sa a ke ou pral jwenn sou ekran nan yon samdi, lè ke ou bezwen fè yon bagay cho cho. Pa egzanp, yon moun ki gen pwoblèm, ki kòmsi k ap panike w, ou bezwen panike l tou. Oudimwens, yon moun ki aletranje, ki te gen yon bon rapò avè w, donk ou bezwen fè l panse avè w, w ap limen yon lanp. Se jou samdi sa a, avèk vèvè sa ke w pral wè a, ki sou ekran an pou itilize, ki se Èzili Mapyang, Èzili zye wouj la. Men Èzili Danto a, si se yon moun ke ou te renmen ansanm avè l, ou wè ki gon ti jan ap mòde lage avè w, ou ta renmen fè l tounen, ou ta renmen ke moun sa li repanse avè w, ou bezwen fè yon lanp pou li, w ap itilize l nan yon jou madi, e ou pral itilize vèvè Èzili Danton sa ke nou sot prezante w deja sou ekran sa. Donk, chak vèvè yo, yo gen dimansyon yo, yo gen jou pa yo. E pa bliye ke Èzili an jeneral, se koulè mouchwa sa ou wè nan tèt mwen an ke li sèvi avè l. Li sèvi avèk ponya. Si w gen yon ponya lakay ou, mete yon mouchwa koulè sa ou wè ki nan tèt mwen an sou tab ou. Li renmen diven wouj. E pa bliye le pli souvan ke lè moun ap fè lanp, y ap itilize Èzili Danton, yo itilize ti chodyè 3 pye ke nou pral voye e ke w pral wè sou ekran an, foto ti chodyè 3 pye sa ke yo itilize pou yo fè lanp lè ke moun yo ap sèvi avèk Èzili Dantor. Pa bliye nou di w ke vèvè yo se de reprezantasyon jewometrik ke nou itilize pou nou kominike avèk lwa yo. Pa bliye lè w pale de kominikasyon, li pa oblije vèbal, li pa oblije alfabetik. Sa vle di kote ke nou pral itilize les lettres de l'alphabet français, oudimwens lèt lòt alfabè ki egziste yo, pou nou kapab kominike avè yo. Men se de langaj, lè ke ou trase yon vèvè, se kominikasyon, se pale w ap pale avèk des esprits, des lois, pou yo kapab vin prezante yo e rantre an kominikasyon avè w sou sa ke ou bezwen fè. Ebyen, se la n ap mete yon fen avèk emisyon Dekòde pou jodi an, kote ke nou t ap pale w de Èzili Dantò, nou t ap eseye dekòde, dekòtike, dekripte, analize vèvè Èzili Dantò a ansanm avè w pou te kapab gade vèvè avèk yon lòt je e an menm tan konnen kijan pou trase l e lè w ap trase l avèk kisa pou trase l e pa bliye ke pou nou bòne l m pral esplike l nan yon lòt emisyon nan Dekòde sou chanèl Bèl Ayiti a kijan pou bòne vèvè. Pa bliye non pa m se Amilcar Jean Pierre, mwen se pwofesè distwa e mwen se vodouyizan antre parantèz ougan. Donk pou w rete an kontak avèk emisyon Dekòde, w ap ekri m sou 41 95 43 45. E se sou nimewo sa m gen ni WhatsApp. W ap rele m apèl w ap jwenn mwen. Donk pa bliye meyè fason pou sipòte emisyon an, meyè fason pou sipòte chanèl Bèl Ayiti an se abòne, pataje, kòmante, pataje l nan tout gwoup avèk tout zanmi w, sou Facebook, sou tout rezo, fè moun pran konsyans de emisyon sa a, fè moun pran konsyans de egzistans chanèl sa a ki la pou nou fè pwomosyon pou Ayiti nan tout sa ki gen pou wè avèk mistik, istorik e touristik. Mèsi, babay, a la pwochèn pou yon lòt pi bèl emisyon Dekòde avèk yon pi bèl videyo. Mèsi paske w te rete fidèl avèk emisyon. Dekòde, an nou dekòde, nou pral aprann dekòde tout sa ke nou wè nan vèvè, tout sa nou wè nan logo atravè emisyon Dekòde. Dekòde se emisyon pa w la ke w pral swiv sou chanèl Bèl Ayiti, kote ke mwen menm prezantatè Amilcar Jean Pierre pral eseye dekòde, dekòtike, dekripte, analize tout senbòl yo, keseswa nan vodou, nan kabal, nan franmasonri e tout. enstitisyon ki gen atravè lemonn. Nou pral dekòde ansanm avè w pou aprann gade senbòl yo, gade logo yo, gade vèvè yo avèk yon lòt je. Zanmi, rete branche sou chanèl Bèl Ayiti pou nou dekòde ansanm. N ap dekòde, dekòde, dekòde.